Mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Ok? Se Eto Tutorial ki antre lakay ou ankò yon fwa. Ou konnen ke nou pap janm lage w, nou toujou la pou nou enfòme w, pou nou pote de bòn enfòmasyon pou ou menm. Jodi a nou pral pale w de yon bagay, de yon biznis, yon MLM. E nou pral montre w, nou pa pral pale w de biznis lan pou le moman, men n ap montre w kòman ou kapab enskri nan biznis sa, ok? Kòman ou kapab enskri. Li rele Code One. Code One, jan n ap gade l la. Mwen poko ap pale nou de li menm, men sèlman e entansyon m jodi a se montre nou kòman nou kapab enskri ladan l, ok? Kòman nou kapab enskri. E se yon MLM ki fenk parèt, men ki tèlman ofri avantaj, hey, tèt chaje. Nòmalman, m envite tout moun a antre nan Code One, paske li menm avantaj ke l bay nan tout e biznis entènèt ke m rankontre, se sèl Code One ki konsa. Men sèlman, m pral montre nou kòman ou kapab enskri nan Code One. Premyèman, li toujou fonksyone konsa, se apati de yon moun pou enskri, fòk ou jwenn yon link, ok? Lè w fin jwenn link lan, lè w fin jwenn link lan, kisa w fè? Ou klike sou link lan, ok? Epi depi w fin klike sou link lan, l ap parèt konsa, s'inscrire. Vous avez déjà compte? La, ou pa gen kont, si w pa gen kont, kisa w fè? La yo di w, kote n ap gade la, yo di pou mete yon username. Username nan, se kòmsi m te kapab di w se non biznis lan, ok? Se non biznis lan. La, n ap bay yon non. N ap rele l Inove. Nou rele l konsa. Bon, yon non konsa, nou rele l Inove. Ok? La se moun ki voye link lan ba ou a, ki parenn ou la, se parenn ou. Ok? Hector 02. La, epi pi ba, te m fon ti monte l. Pi ba, yo di pou antre name, first name, premye non. Ok, premye non. Si nou mete non sa konsa. Ok. Milton. Ok, la yo di pou mete last name, se signature la. N ap mete Saint-Just, ok? N ap desann pi ba. La yo pale de adrès, n ap bay yon adrès. Ok, si nou ta mete, si nou mete sa, Independencia, 7 733. Ok, nou te ka mete depto e 315. Ok, epi nou mete yon B dèyè l, 315 B. Ya. Ok, la yo mande kòd postal, kòd postal kote n ap viv la, n ap mete l la konsa. Se li fasil pou chèche sou entènèt, pa egzanp, ou gen dwa, si w bezwen konnen kòd postal kote w ap viv la, ou annik moute sou Google, ou ekri kòd postal e vil la kote w ye, epi w mete kòd postal de Santiago, epi rapid y ap ba ou l. Ok, se 8 3 8 suivi de 4 0. Ok, la yo mande w vil la. Pa egzanp, se vil la, si n ta mete Santiago, yon egzanp. Epi la peyi a, piske se kote peyi w ap viv la, li ba w tout peyi yo la. Pa egzanp, si nou desann la, l ap ba w tout peyi ki fè pati de Good One. Tout peyi ki fè pati de Good One, n ap wè yo la. Pami lèkèl Ayiti ladan. Ok, la nou mete Chili. Ok, la yo mande nou yon email. Yon email, si nou mete sa. Milton Saint-Just a commercial gmail.com. Ok? La yo mande w yon password. La ou bay yon password. Pa bliye password la pou pi piti li fòk li genyen 8 chif ladan. N ap mete 8 chif. Ok, n ap mete password la. Ok, yo mande pou nou repete l. N ap repete l. Ya. Ok. Epi la, yo di nou, j'accepte de recevoir des informations ou des informations et du matériel de marketing de Code One et entreprise partenaire. Ok, la nou di nou aksepte. Epi sa w tande a ou fin enskri. Ok. Sa w tande a n ap tann. Pou nou wè kisa y ap di nou. La yo mande n èske se yon wobo ye. La nou di nou pa wobo. Nou di nou pa wobo. La, ok. Yo mande, yo di nou selecciona todas las imágenes de coche. Tout sa ki gen rapò avèk vwati, n ap pran yo. Ok, nou gen sa la. Kote sa nou gen ankò? Nou wè gen youn la. Èske gen ankò? Nou wè gen youn la. Tout sa yo se machin. Èske gen la? La nou pa wè machin la. Ebyen, si nou pa wè la, sa vle di se sèl sa yo ki te gen. Nou verifye, n ap verifye l. Ya, la nou byen pase, la nou kapab enskri. Wè la, sanse n ap tann, yo di w la enskripsyon an tèmine. Menm kote enskripsyon an tèmine, yo tou ba w posiblite sa yo. Ok, yo tou ba w posiblite sa yo. E se gen 4 pake, se blan, nwa, ò, epi titàn. La nou gen pake blan ki 99 ewo, ki anviwon 80 a 70 peso chilyen, yon egzanp. La se an ewo yo ye, 299 pou nwa. Sa k bèl la, depi w pran blan la, yo tou ba w nwa. Si w pran nwa, y ap tou ba w lò a. E si w pran lò a, y ap tou ba w sa. Se konsa sistèm nan ye pou le moman. Se yon biznis ki fenk demare. Li fenk demare, a vrè di. Se sa k fè tout moun k ap antre pou le moman la, y ap benefisye dè avantaj enòm. E yo rele yo pyonye, paske se yo menm ki kòmanse avèk biznis lan. Ok, ki ofri yon pakèt avantaj, pakèt avantaj. Men nou pa pale de avantaj yo, nou t ap pale sèlman de kòman pou kapab enskri. E la, kijan ke ou kapab achte tou. Ok, n ap gen tan pou n pale de tout sa yo, men videyo a li te santre kòman ou kapab enskri. Nan pwochen videyo, n ap kapab eksplike w kòman ou kapab achte, pa ki mwayen ou kapab achte, ou kapab envesti, a vrè di, pa ki mwayen ou kapab envesti, paske se yon biznis li ye, ou kapab envesti, apre sa pou fè anpil pwofi. Ok? Ya, nou n ap kanpe la, m espere ke ou aprann kòman ou kapab enskri nan Gold One. E jan m di w la, nan lòt videyo k ap vini, n ap ba w plis enfòmasyon, kisa Gold One ye, kijan w kapab benefisye, ou kijan w kapab fè anpil lajan nan Gold One, e kòman tou ou kapab envesti, kijan w kapab peye tout sa.